Èske w konnen Android sa ki nan men w ke w ap itilize a, li gen anpil gwo sekrè ladan l, gen anpil bagay ki kache ladan l ke w pa konnen? Ebyen ou mèt tèt frèt ansanm avèk nou. Jodi a nou pral montre w kòman ke ou menm ou kapab chanje tèm klavye telefòn ou, osinon mete nenpòt foto anba klavye a. Nou salye ou menm ki ap gade videyo sa e ki gentan abòne ansanm avèk chanèl la. Pou ke ou menm ou kapab mete yon foto ke ou menm ou vle anba klavye telefòn ou an background, e li trè fasil, li trè senp pou ke ou mete kèlkeswa foto ke ou vle a an background e klavye telefòn ou. Pou ke ou fè sa, li trè senp, ou prale sou Google osinon sou WhatsApp, sou nenpòt aplikasyon ke ou vle a ki ap ba w posiblite pou ke ou menm ou kapab ekri, pou ou kapab gen aksè ansanm avèk klavye telefòn nan. Pou ke ou menm ou fè sa, ou antre pa egzanp, monte sou WhatsApp. Monte sou WhatsApp pou ban m aksè kote ke pou m ekri yon mesaj epi klavye a parèt. Lòske klavye an parèt, nou kapab wè ke mwen gen yon foto anba background la nan klavye telefòn mwen an ki se vizaj mwen. Kounye a la pou ke m kapab chanje l, mwen ap klike sou ikon paramèt la. E m klike sou li. Lè m fin klike sou ikon paramèt la, kounye a li, mwen prale nan sa ki an twazyèm pozisyon an. Lòske nan fenèt ki parèt la, fenèt ki parèt la la, nou wè sa ki an twazyèm pozisyon an, nan fenèt, nan meni de wo lan, ki se tèm nan, nou klike sou li. Lòske nou fin klike sou li, n ap wè trè klè ke kote ki make mè tèm nan, kote ke mwen genyen yon foto vizaj mwen ki an background. Kounye a la pou m mete ajoute, swa ke mwen ajoute yon foto, e yon, osinon yon tèm ki te deja disponib sou telefòn nan, osinon mwen chwazi ajoute yon tèm pèsonalize. Tèm, pou m ajoute yon tèm pèsonalize, m ap klike sou ti plis lan ki la. M klike sou ti plis lan, li ap chache yon foto. E lòske m fin klike sou ti plis lan, kounye a la, l ap ban mwen tout foto, l ap ban mwen plizyè foto. Kounye a mwen ale, mwen chwazi yon foto. M chwazi yon foto ki se yon minyati ke mwen te fè, m chwazi li. N ap wè la li parèt ki se kòman pou pran liy telefòn madanm ou a distans. Epi lòske m fin seleksyone l, m klike sou swivan. Epi li parèt konsa, lòske li klike, m fin parèt konsa, m seleksyone l. W ap wè ke yo ban mwen kòman li pral parèt. Yo montre m kòman li pral parèt lòske mwen fin finalize, mwen finalize aksyon an. Ebyen, mwen ale, mwen klike sou tèmine, epi li, aksyon sa ke mwen t ap fè a, li ap finalize. Tèmine. Epi mwen ap klike ankò sou aplike, ki se dènye etap la. M klike sou aplike, epi n ap gade ke mwen vin genyen li menm nan ki ajoute la. M pral fè back, m pral ale sou WhatsApp la ansanm avèk nou. Nou ap gade, nou ap wè ke fon ke mwen te genyen premye fwa a, se pa li ki la, li chanje. Nou di w mèsi ansanm avèk ou menm ki t ap gade videyo a ki rive jiska lafen. E ou menm ki vle toujou jwenn notifikasyon lòske nou lage yon videyo, klike sou bouton subscribe la ki nan ekran. E ou menm ki ta renmen gade yon lòt videyo, ou mèt klike sou nenpòt imaj ou wè k parèt nan ekran an. Tchaw, a la pwochèn.